Wi, eskize m wi moun yo, nèt la k ap nan telefòn nan ki te pèdi chaj. Ban m di nou yon bagay. M pa gen kenn zanmi sou Facebook la, ok? M ka pale avèk yon moun sou Facebook lan. M ka pale avèk yon moun. But m pa gen kenn zanmi sou Facebook lan. I trust no one. When I mean, m pa fè kenn moun konfyans. Kounye a mwen menm Mannie Dodogé, nou gentan vini avèk o lòt zen, o mwen menm avèk Nerline, avèk fè maji, dèyè Marie-Chelle. Like for real? Ok? M byen avèk yon moun, non, m pale avèk yon moun, but m pa janm bliye sa moun nan fè m. Ok? M ka. They don't say anything. Sa m pale de o bagay ki te pase. Ok? M tande non m t ap site ladan l, pou nenpòt 2, 3 semèn m pa janm di anyen. M vin sou nèt la, menm tèt pa m m blaze wi ladan l. Si m t ap blaze moun, m pa t ap blaze tèt pa m ladan l tou non. Menm tèt pa m m blaze wi. Si tèlman m demontre nou ke I don't care what people say, think about Mannie Dodogé. Ok? I wish these women nothing but success. All right? Success. M pa gen kenn moun m kenbe nan kè. Sa m te fin di ya, m fin di l and that's it. Mwen menm, m pa bay mouri avèk moun sou kè mwen. M pa bay mouri avèk bagay sou kè m. Sa m fin di ya, m fin di li, that's it. I'm free right now. Ok? Avèk pale de Ralph Douce. Ou te nan pati. Lò te nan pati Ralph Douce. Se ou menm ki plis damage anpil moun sou Facebook la, wi, Marie Sena. Se ou menm ki fè plis tenten sou Facebook la, wi, Marie Sena. Se ou menm ki pa vle lòt fanm parèy ou avanse, wi, Marie Sena. M poko janm konnen ke m vin sou Facebook lan. Daprè bagay ou te konn ap di de mwen menm. Pou m vin sou Facebook la pou m joure pou m di w betiz non Marie Sena. Ok? M pa gen kenn pwoblèm avèk Florence. M pa gen kenn pwoblèm avèk Blandine. Si yo pa pale avè m, I don't give a fuck. Ok? They don't feed my kids, they don't put clothes on my back. Konbyen fwa ou janm wè Florence ta menm ba w shout out menm sou paj li to promote your business? Ah, wait. Ok? When you're fighting a battle, you fight your own battles. You don't fight other people's battles. Ok? When you, se lè w malad, ou konn kiyès ki zanmi w. Avèk kiyès ki zanmi w, kiyès ki zanmi w. Se lè w pa gen lajan, ou konn kiyès ki zanmi w, kiyès ki fanmi w. Ok? Life circumstances can make people get humble themselves real quick. Life circumstances can make you humble yourself real quick. Sa k t ap di jounen jodi an, mayi bwa moral nan, is it the Krome Detention Center? Imigrasyon kenbe l. Ok? Ou pa janm renmen wè mal pou lòt moun. Me, I see good in people before I see evil. Mwen menm, mwen, I'm not your typical Haitian women on Facebook. Pa gon fanm sou Facebook lan ke m pa ede avèk biznis yo. Menm Florence tou m ede l. I used to give her business advice. Yo p ap janm di nou sa. Ok? Yo p ap janm di nou sa. Menm Florence se mwen menm ki ede l. Yo p ap janm di nou sa. Ok? 'Cause yo vle parèt pou number one. Alright? M bay manmzèl business advice. M bay Blandine business advice. Whether they were talking to each other, they were lovers, sa yo te a, that's none of my business. You ask me for something, I'll give it to you. Blandine mande m pou yon bagay tou, m ede l. I help Blandine establish her own business and start her own business. Okay? That's what real women do. I am here to support all the women on social media who needs to start their own business. Ban m di nou, klere pou zye nou, medam. N ap batay pou moun who doesn't give a flying fuck about you guys. Ok? N ap batay pou moun sou Facebook lan who doesn't give a fuck about you guys. Y'all need to worry more about yourselves. Self-love. Me, if I'm gonna be fighting for somebody, fò m wè pou kiyès m ap batay lan. M pa ka di, m pa ka di, m ap moute Facebook lan pou m ap joure pou Blondine. E tandiske mwen menm, Blondine gen gwo kay, i gen bèl machin, mwen m pa gen yon mèd. Fò m jere biznis pa m tou. Tout medam sa yo gen biznis. Poukisa yo, youn poko pa janm pwomote biznis pa w la sou paj yo? Ah wait, Marisena. But men mwen menm, m pa gen lè m pwomote biznis pa w la sou paj mwen an. Ou la pou detwi tout moun, tout moun nèt sou Facebook lan. Se sèl sa ou la pou fè. Ou pa la, ou you're not here for unity. You here for war with everybody. Kounye a m tande, oh, mwen avèk Nerline n ap bay fè konplo pou Marichelle Junior. What the fuck? You think I trust anybody nowadays? Ou panse ke m bliye sa moun fè m? M pa janm bliye sa moun fè m non, cheri. M ka pale avèk yon moun. Ok? Moun nan rele m pale avè l. Pou m al fè konplo for what? What is it to my benefit? Ok? So, lè w ap pale, come with facts. Vin avèk voice note kote m te di sa. Sispann fè manti sou do m. M pa wè pou ki rezon nou fache. It's not like you guys were at the strip club. None of you guys were there. Lè Blondine avèk Florence te byen, nou te la. Nou la n ap diskite, nou la n ap batay. Pou ki bagay pou n ap batay la? Lè de moun sa yo te byen, èske nou te la? Lè yo t ap fwote ti krèk yo ansanm, èske nou te la? Nou pa t la. So what you guys need to do, shut the fuck up, mind your business, fè ti biznis nou, si se 9 to 5 la ou ka fè, ou fè 9 to 5 la, you keep it moving. Ou pa mete tèt ou nan gè pou moun. For people who don't really give a fuck about you. Perfect example. Nina Maisha. Ok? Nina Maisha, lè l nan lopital, lè l sou kabann lopital, i wè kiyès ki zanmi l. I wè kiyès who's her enemy. Ou pa Nina pa menm moun nan ankò, i chanje. On lòt egzanp, Bwa Moral. Kounye a Bwa Moral li menm nan, l ap wè kiyès ki zanmi l, l ap wè kiyès ki kanpe ansanm avè l, l ap wè kiyès ki renmen l vre. Se lè, se, is when you go through certain life circumstances, se menm jan avè m, lè ofis mwen te pran dife, m te vin konprann Facebook lan. M te vin wè kiyès ki te zanmi m. Alright? M pa gen zanmi sou Facebook lan. M pa nan kan. I'm in my own little universe. Manny's universe. M pa nan kan Blondine. M pa nan kan Florence. M pa nan kan Cher. I'm a grown ass motherfucking woman. Bon, m te nan high school, m pa t nan sports. Ok? M pa t nan kan. M pa t nan gang. Kounye a pou m nan Facebook lan. Nan laj mwen kounye a pou m nan Facebook gang. Se yon gang nou genyen la, wi. You have a gang. The only difference with this gang is on social media. Bon, pou laj mwen, m leve nan Sèbo.